Yo, YouTube, what's up? You know what's up. You watching Big M TV and I'm Big M. I'm bringing y'all a new video. Listen, jodi an video m pral pale de a se de King nan. King Wendy Say Kay Blanc. So y'all know I didn't want to do the video, but a lot of people reach out, say, hey, listen, I'm waiting on that reaction and stuff, blah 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 blah. So here we go. I'm gonna drop this reaction for y'all. Nou better kòmante paske nou mande l. E mwen menm nou konnen se chinwa li ye, tout jan fò nou bay videyo a. So, ann ale, m p ap pèdi tan, m pral fè vi, nou wè m pa gen, m pa nan laptop mwen, se nan telefòn mwen mwen ye. So, m pral fè reyaksyon an konsa la. So, met granmoun sou nou. Epi, nou pati la. Mwen renmen logo a, ti foumi. Ok. Ok. Se pa lè pou n ka blan, se pa lè pou n ka blan. Se pa lè pou n ka blan, se pa lè pou n ka blan. Se lè pou m lakay. Alright, se pa lè pou nou ka blan, se pa lè pou nou ka blan. So, mwen menm nan opinyon pa m, videyo sa, mizik lan, m panse ke se on mizik ki di konsa, yo, it's summertime, se vakans k ap rive, li lè pou n al lakay nou, pou n al pase yon ti vakans lakay nou, al manje bon ti manje, bon ti bagay. Se sa m panse mwen menm. So, m p ap kanpe, m p ap fè tan, ann ale. M ap manje pwason. Lè pou m pa bwè, mwen m ap koule bwason. Se lè pou m nan mitan chanm on bèl marabou pou m ap montre l sa yo rele gason. Se pa lè pou m ka blan. Ah, mwen renmen ti pati sa. Se lè pou m nan mitan fant janm on ti marabou pou m ap montre l sa k rele gason. Ah, God damn, let's go. Ann ale, ann ale, se pa lè pou n ka blan. Se lè pou n antre, pou n rekonstwi lakay, se pa lè pou n ka blan. Ann ale nan plaj yo, ann ale nan mòn yo, ann akonpaye peyizan yo, pou nou pwoteje richès yo. Hold up. Ann ale nan plaj yo. Ou konn sa m renmen, e Wendy ap vann peyi a nan lòt fason. E se kòmsi l ap montre vye bagay kraze, vye bagay, l ap montre w kijan peyi an bèl, nou toujou ka al pase ti vakans nou. Se sa misye ap montre la, e anpil moun ki pa vle konprann li, se ou menm. Let's go. Ann ale nan mòn yo, ann akonpaye peyizan yo. Yo, m gen nostalji, m santi m anbete. Se lè pou m nan jwa, pou m santi m nan gete. Lè pou m antre, pou m santi m lakay, pou m santi m o solèy, pou m santi m an ete. M gentan planifye, m gentan fè bidjè, tout bagay kalkile, m gentan konn pri biye. Fò m al mete men lakay dwe rekonstwi nenpòt jan, fò m ale pou m al kontribiye. Se pa lè pou m isi, m kòmanse krake. Lè pou m lage, ban m kòmanse take. Ah! San kanpe, wi. San kanpe. Let's go. Alo patwon, m bezwen konje pou m kòmanse shopping, pou m kòmanse pake. Se lè pou m ale, pou m al manje pistach griye, kasav alo, pou m al manje diri, pou m al manje lalo, pou m al manje pate kòde, manje griyo, pou m al manje lokal, pou m al manje biyo. Ann ale, ann ale, m konn chagren an nou, li gou ke sou final, ann ba l sa k gen nan nou, ann. San kanpe, god damn. Let's go, man. King rete king. Let's go. Ba l tout nou menm nou dwe l tout sa k gen nan nou. Li bezwen m, li bezwen l, bezwen chak grenn nan nou. Li posib an nou fè l, twò lontan l fèmen, ann met men an ouvè l. Nou bezwen lanmou, nou bezwen inyon, nou bouke tande dram, nou bezwen bon nouvèl. L'union fait la force, nou bezwen montre. Ouvè avyon an, nou bezwen monte. Nou fatige, mesye dirijan pran responsablite w, nou bezwen rantre. Se pa lè pou n ka blan, se pa lè pou n ka blan. Se pa lè pou n ka blan. Mesye dirijan pran responsablite w. You know what I'm saying? Like, oh, fire. Let's go. Se pa lè pou n ka blan. Se lè pou m lakay, m ap manje pwason. Lè pou m pa pèt mwen, m ap koule bwason. Se lè pou m nan mitan janm on bèl marabou pou m ap montre l sa yo rele gason. Se pa lè pou m ka blan. Ann ale, ann ale, se pa lè pou n ka blan. Se lè pou n antre, pou n rekonstwi lakay, se pa lè pou n ka blan. Ann ale nan plaj. Se lè pou n antre lakay, pou n al rekonstwi peyi nou. Let's go, man. Ann ale nan mòn yo. sa, Daisy fè yon bèl bagay nan mizik sa, you know, shout out to her. Li fè yon bèl, bèl, bèl bagay nan mizik lan. E Vanessa Désiré, li fè yon bèl bagay. Ann respekte sa, bèl refren. Epi abiman yo tou bèl nan videyo a. Bèl bagay, ah monchè, bèl bagay nèt. Let's go. Yon chinwa se pa yon rans. Ann ale nan plaj yo, ann ale nan mòn yo, ann akonpaye peyizan yo. Tizon dife. Pwoteje richès yo. Ayiti gen 1327 kilomèt de kot, 34 ti il. Kanpe la. Mwen, m wè mizik la deja, m tande l depi 3 zè l te sòti, 3 zè, 3 segonn, 30 minit, whatever, jan l te sòti a, m te gentan tande l deja, m te gentan wè l. So, tou senpleman, m ap fè yon reyaksyon de li pa rapò avèk fanatik yo ki mande pou m fè l. But, oh my God. E BIC, BIC se sa l bliye l pa fè ti beat sa. Ann ale. 7 kilomèt de kot, 34 ti il. Nou gen solèy, nou gen tè, nou gen van, nou gen lanmè. E tout ka itil. Nou se sèl peyi sou planèt la ki ka fè mango fransik. Nou nan achipèl dè Zanti, nou chita nan gèl Gòlf di Meksik. Santi bon koute chè, e se ann Ayiti ki gen pi bon fetivè. Kleren nou an pi bon ke vodka. Ou pa kwè m, al goute yon ti vè. Ou wè si m te gen yon babankou la, m te pran yon kout babankou wi. Let's go! Nou son bann Afriken ki gen foli li nan koran. N ap pèdi tan pandan kanal divan ka bay tout Karayib la kouran. Se nou k gen pi bon manje biyo, pi bon tè, pi bon kafe, pi bon kakawo, pi bon legim, pi bon diri, pi bon lalo, pi gwo lakou, pi gwo tanbou pou n katawo. Epi, vil Chadonyè gen pi bon rezen sou latè, sa vle di nou ka fè bon diven diven. Yo, ou tande tout bon bagay ki gen nan yon peyi, epi n ap soufri. Mwen m ta renmen konnen èske se yon mal yo fè nou. Pou gen tout bon bagay sa nan yon peyi n ap soufri. Let's go man. Kalite pwodwi tankou lwil maskriti ka ede Ayisyen sispann pèpènen. Se nou ki bay libète te te, se nou menm ki enspire fyète te. Nou gran nou bèl nou se bote te. Mwen renmen ti pati sa. Se nou ki ban te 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 te. Ooh, let's go. Klima nou an pi bon pase tout kote te te. Sou richès nou pou nou konte te te. Lanmou avèk fratènite te te. Dyaspora se pa lè pou nou te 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 te. Se pa lè pou n ka blan, se pa lè pou n ka blan. Yo, bèl bagay. Se pa lè pou n ka blan. That's it. That's it. It's crazy. Se lè pou m lakay, m ap manje pwason. Lè pou m ak blòd mwen, m ap koule bwason. Se lè pou m nan mitan chanm yon bèl marabou pou m ap montre l sa yo rele gason. Se pa lè pou m ka blan. Ann ale, ann ale, se pa lè pou n ka blan. Se lè pou n antre pou n rekonstwi lakay, se pa lè pou n ka blan. Ann ale nan plaj yo, ann ale nan mòn yo, ann akonpaye peyizan yo pou nou pwoteje richès yo. Ann ale nan plaj yo, ann ale nan mòn yo, ann akonpaye peyizan yo pou nou pwoteje richès yo. Mwen manje gèp sou fèy twonpèt, tizon dife a pi cho. Le pauvre est celui qui Se li manje gèp sou fèy twonpèt. Oh, let's go. Ignore sa richesse, Bilolo Kongo. Let's go, man, let's go. Listen, like I said, mizik sa, se yon bèl, bèl tèks. Tankou tèks sa vini nan lè kote tout Ayisyen bezwen, tout nasyon Ayiti an nèt, tout moun k ap viv an Ayiti ou aletranje, nenpòt kote w ap viv lan, tout moun merite tande mizik sa, konprann sa ki nan mizik la. Qui ignore sa richesse, Bilolo Kongo. Alright, so videyo a fini la, tout bagay fini, nou fatige, nou bezwen antre. So, m pap fè plis tan, m fini, m pap di anyen ankò, videyo sa se te yon bèl, bèl grenn videyo. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, fè sa. Ou menm ki poko fè anyen sou chanèl YouTube pa m nan, fè sa. E m nan lari, m toujou ap monte desann, nou kapab wè jan m konn ba nou videyo a, m pa fè l menm jan, but m kreye yon lòt estrateji pou m pote videyo yo. So, nou pral jwenn videyo yo la. Let's go! Pa!